Suivez sur le réseau chrétien haïtien Télé Louange, Télé Louange en vrac, un segment condensé en informations socio-religieuses d'ici et d'ailleurs. Télé Louange en vrac, annonces, promotions, nouvelles. Télé Louange en vrac, le rendez-vous hebdomadaire sur telelouange.com. Bienvenue sur votre segment Télé Louange en vrac, segment condensé en informations socio-religieuses d'ici et d'ailleurs. Se toujou yon plezi pou nou pote pou ou menm segman sa a. E nou toujou renmen salye e remèsye sponsò nou yo. E jodi a, se gras au support the Law Offices of Doctor Ricardo Bonachi. Ricardo Bonachi, yon avoka ki gen anpil eksperyans, ki nan kominote an, ki fè yon travay avèk anpil pwofesyonalism. Ou kab kontakte li pou tout pwoblèm legal. Rele l pou pran yon randevou nan 617 767 63 01. Ricardo Bonachi, avoka, 617 767 63 01. San m pa nan tripotaj, gen moun ki pa pè chaj. Ricardo Bonachi pa nan demagoji. Lwa pa nan koulè po, jistis pa konn drapo. Nou pa nan pèdi tan, depi w fè aksidan, pwoblèm imigrasyon, pa gen konplikasyon. Traka Collection Agency, sa se koze kredi. Aksidan nan travay, zanmi m, nou nan batay. Depi w pa pèdi fren, ou p ap pran nan petren. Eksperyans, konpetans, la loi devient une science. Law Offices of Ricardo Bonachi, 23 Norfolk Street, Dorchester, 617 767 63 01. Attachez vos ceintures, la liste est longue pour les activités chrétiennes d'ici et d'ailleurs. Donk nou gen anpil enfòmasyon, kòm ou konnen deja, Télé Louange en vrac se referans lan nan kad aktivite yo isi nan vil Boston, nan zòn anviwonnan yo, e egalman nan lòt eta, lòt peyi. N ap demare rapidman avèk Église de Dieu de Brockton, k ap kontinye avèk 40 jours de prière e ki va pran fen le 20 avril. Le thème, Célébrons la bonté et la fidélité de Dieu tout en observant les ordonnances du Seigneur, selon le psaume chapitre 119, le verset 124. Donk se 40 jours de prière, e vin di l mèsi pou sa l fè pou nou, e ou menm ki gen yon dosye, vin pote l ba Bondye. Donk randevou an se nan 80 Pleasant Street nan Brockton, c'est l'église que dirige le bishop Simon, le bishop Simon. L'église entière vous attend dans ces 40 jours jusqu'au 20 avril. N ap antre rapidman nan Waltham pou vizite legliz Nouvelle Alliance de Cambridge à Waltham, 40 jours de prière jusqu'au 20 avril également. Ou menm ki nan zòn Waltham, genyen 40 jou sa yo k ap dewoule. La puissance et la capacité de Dieu, se tèm lan, avèk diferan pastè venant de partout. Donk, se konsa randevou an pran avèk tout moun ki nan zòn nan, depi 3 mas jisko 20 avril, chak swa apati de 7 è jiska 9 è 30, 527 Main Street, Waltham, Massachusetts. Ale pou patisipe dans ces 40 jours. E pastè Saint-Louis, le docteur Saint-Louis, et la doctoresse Esther Saint-Louis, l'église entière vous attend tous. Église Bethel Le Rocher va célébrer 16e anivèsè yo nan okazyon sa a, 23 mas jisko 30 mas, chak swa de 6 è a 9 è 30. E pastè Toto Joachtin ap tann tout moun nan revèy anyèl 23 mas jisko 30 mas. Donk, tèm lan se Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Église Bethel Le Rocher, 403 Norfolk Street, Boston. 12 jours de prière, et partant de 23, 12 heures plutôt, 12 heures de prière. La date, c'est le 28 mars, Restoration Community Church, 12 heures de prière. Pasteur Gilead Ezedi, prophétesse Gift Ania, pasteur Daphnis, Menia Daphnis, prophète Jules Dessin. Tout moun sa yo ap ba w randevou vandredi 28 mas de 6 è di swa jiska 6 è di maten. Donk vandredi swa pou rive 6 è nan samdi maten, se nan 871 South Franklin Street nan Holbrook. Ale pou yon moman de priyè, 12 è de priyè a legliz. Dwell Holy Spirit Movement, The Revival is Now, 29 mas jisko 30 mas, 1735 Northwest 38e Avenue nan Lauderhill. Zanmi ki nan Florid yo, Dwell Holy Spirit Movement voye envitasyon ba ou menm ki nan Florid, nan zòn tou prè Lauderhill yo, pou ale patisipe avèk yo. 7 è di swa, 29 mas e 30 mas, 1735 Northwest 38e Avenue, Lauderhill, Florida. Jou yo ap avanse la seryezman pou les 10 ans de Apply Leadership and Development Group, yon dizyèm ki va selebre an grann ponp e nan yon seremoni Kingdom Citizen Gala Night ki va fèt le 29 mars. Pòt yo va ouvri depi 5 è e si w poko pran tikè w, fè sa, Apply Leadership and Development Group ap tann ou, ap genyen konferansye k ap fè de bèl prezantasyon, bèl mizik, bon manje nan Melrose. Nou tout envite nan 590 Main Street, Melrose. Si w ta vle sipòte, selebre 10 an avèk Applied, rele nan 617 285 51 06, 617 285 51 06 pou fè rezèvasyon, pran tikè w pou patisipe nan gwo gala sa a pou w make les 10 ans de Applied Leadership and Development Group. 27 au 30 mas k ap vini la a, Bethany Baptist Church va gen konferans anyèl yo. Pastè Prosper e Sè Christine Etienne ap tann nou. Awakening Hearts to God, Éveiller les cœurs à Dieu, selon Esaïe, chapitre 44, les versets 3 à 5. Dimanch, sèvis yo se 11 è 30 nan grann selebrasyon ki va fèt egalman apati de 7 è PM nan dat 30 mas. Donk 27 au 30, chak swa de 7 è, epi dimanch nan dènyè sware an, se 7 è pou dimanch 30 mas. Se Bethany Baptist Church, 40 Granite Street nan Cambridge. Bethany Baptist Church ap tann nou tout. Solidarity Night, se pou le 29 mas, Fondasyon Pale Pou Mwen ap òganize yo la pou yon bèl prezantasyon. Tèm lan, se yon jès lanmou, yon jès lanmou pou timoun yo. Donk, pou k ap ede timoun yo, e se yon bèl aktivite ki va fèt nan Sanctuary of Prayer Tabernacle, ki nan 3527 North Pine Hills Road, Sunrise, nan Fort Lauderdale. Rele nan 689 323 45 66. Julien Janvier ap tann nou avèk anpil lòt atis pou ale sipòte Fondasyon Pale Pou Mwen, 29 mas, 6 è boul, patisipasyon 30 dola. La conférence des ouvriers, la date c'est le 29 mars à partir de 9 heures jusqu'à 2 heures 30 à 3055 boulevard Cartier à Laval. Les places sont donc limitées. Il faut appeler au 514 953 64 35 pour réservation. Et notamment à partir de 9 heures, petit déjeuner, 9 heures 45, temps de louange, 10 heures jusqu'à 11 heures 45, c'est la conférence. De midi jusqu'à midi 45, le dîner. Midi 45 jusqu'à 1 heure, c'est le temps de louange. Et de 1 heure jusqu'à 2 heures 30, ce sera donc la deuxième tranche. Et le conférencier plutôt, c'est le révérend docteur Eden McGuffey. Encore l'adresse, c'est 3055 boulevard Cartier. Zanmi ki nan Kanada yo, Conférence des ouvriers, pa rate l, 29 mas, 9 è, 2 è. La quatrième édition Worshippers, 29 mas k ap vini la, se katriyèm edisyon yo, katriyèm edisyon yo k ap fèt la nan BFM Diplomat Center nan Carmichael Road, nan Nassau, Bahamas. Mezanmi, frè m ak sè m yo ki nan Nassau, Bahamas, ebyen, yon pleyad d'artistes k ap vin jwenn nou 29 mas apati de 6 è, e ou pa gen pou peye 5 kòb pou patisipe nan gwo Caribbean Worshippers katriyèm edisyon, nothing but worship. Calvary Haitian Ministry, va gen yon grann konferans, conférence de l'école du dimanche. C'est le département de l'école du dimanche qui vous invite en ligne. Le thème, c'est Défendre la foi, l'apologétique au service de l'évangile. Koneksyon an, pou kap konekte, se 437 747 18 00. Nimewo daksè se 906 33 31 dyèz. E pou kap patisipe dimanch 30 apati de 6 è. E loratè envite sera donk le doktè Lesly Jules. Yon konferans an liy, e nenpòt kote ke w ye ou ka patisipe nan bèl konferans sa a avèk Calvary Haitian Ministry e doktè Lesly Jules ap kontan pou pataje moman sa a avèk ou. Nou ap fini la pou nou raple w aktivite yo, ou di mwens fason ke w kap swiv televizyon pa w lan ki akonpanye w 24 è, 7 jou. Pa bliye n ap avanse vè 17 an. Nou pa t ka fè wout la san ou menm. Sepandan, pou n kontinye fè l e fè l byen, fòk ou fè zanmi, fanmi konnen televizyon an sou tout platfòm yo an liy, jan ke w wè l anba ekran an. Donk, nou toujou ankouraje w pou w kab download, pou w kab telechaje aplikasyon Tele Louwanj lan. E li enpòtan pou w fè sa, ki ba w aksè avèk lòt radyo, lòt televizyon nan kominote an e ayè. YouTube, li bon pou w kab genyen chanèl YouTube lan, e pou w kab genyen chanèl lan, se pou w abòne. Klike sou klòch lan pou w pa rate anyen. Lè w klike sou klòch lan, nenpòt aktivite Tele Louwanj genyen, nenpòt retransmisyon k ap fèt, w ap deja enfòme. Nou la sou Facebook, sou X. Nou renmen lè ke ou apresye travay yo. Fè kòmantè, sa trè enpòtan. Si w pa gen aksè avèk entènèt ditou, nou genyen pwovizyon pou ou. Konpoze youn nan nimewo sa yo, 605 472 90 07, 712 770 76 17 oubyen 425 426 12 41. Nou garanti w, w ap jwenn yon bagay pou edifye w lè ke w branche menm pa telefòn. Ou ta vle sipòte Tele Louwanj, enskri non nan grann fami Tele Louwanj lan. Grann fami Tele Louwanj lan se sèlman 365 dola pou tout ane a, sa vle di yon grenn dola pa jou pou kab sipòte, pou kab di wi a travay sa a, menm jan ke sè Claire fè li, sè Altesse Omicil, frè Fritzner Philoma, avèk anpil lòt zanmi, e pastè Jean Joseph, pastè Marcel Victor, doktè Ricardo Bonachi, moun sa yo deja enskri non yo, e ou kab fè de mèm, menm jan avèk Toutrèl Restaurant, etsetera. Donk nou bezwen plis moun nan lis lan, enskri non nan grenn fami Tele Louwanj lan, avèk 365 dola pa jou, nou garanti w, w ap wè pwogramasyon ap chanje, ap gen plis emisyon, epi n ap gen plis kapasite pou n kab sèvi w e sèvi w mye. 781 506 37 04, avèk nimewo sa, ou gen aksè avèk Cash App e Zelle Tele Louwanj. 781 506 37 04, nimewo sa ba w aksè avèk Cash App e Zelle Tele Louwanj. Donk, si w pa maton sou nèt lan, se konsa m toujou di l, itilize bwat postal Tele Louwanj lan, ki se Tele Louwanj, P.O. Box 260 716, nan vil Mattapan, epi pa bliye mete MA, zip code lan se 0 21 26. Si w gen dout, ba nou yon kout fil nan 781 506 37 04. Ou kap egalman sipòte Tele Louwanj nan aktivite ou di mwens nan pwogram, nan sèvis ke nou ofri, ou menm ki bezwen prepare yon spot odyo videyo an kreyòl, fransè, anglè e menm an espanyòl pou kap fè pwomosyon pou aktivite ke w genyen an, ebyen kontakte ekip pwodiksyon Tele Louwanj lan ki fè egalman enstalasyon ekran, ki enstale kamera, tout sa ke w bezwen kòm miltimedya, ebyen Tele Louwanj kap enstale l pou ou o nivo de legliz pou ke lemond kap gen aksè a sèvis ke legliz ou ap ofri. Rele ekip Tele Louwanj lan, nap vini pou nou ba ou yon estimasyon, 781 506 37 04. Prepare pou ou menm yon flyer, yon poster, ou bezwen maître de cérémonie, ou bezwen fè pwomosyon liv ke w genyen ki sòti an, ebyen Tele Louwanj Production, 781 506 37 04. N ap mete yon fen pou pran randevou avèk ou semèn pwochèn. N ap raple w se sezon taks. Pa bliye al fè taks ou. Ebyen referans lan se Marcel Victor and Associates. Marcel Victor and Associates, yon pwofesyonèl nan zafè taks. Ou menm ki travay pandan ane a, ebyen fò w fè taks ou. Kontakte Marcel Victor and Associates ki bay lòt sèvis, sèvis de real estate, ou menm k ap chache yon kay, ou bezwen tradui yon dokiman, ou bezwen notarye yon papye, ebyen se Marcel Victor and Associates ki etabli la nan 1637 Blue Hill Ave, Mattapan, 1637 Blue Hill Ave, Mattapan, Massachusetts, 617 512 90 92, 617 512 90 92. N ap kite w kote ke n ap remèsye yon lòt fwa ankò Law Offices of Doctor Ricardo Bonachi. Pa met tèt ou nan pwoblèm, men si gen difikilte nan kesyon legal, se Maître Ricardo Bonachi. Kabinè l la nan Dorchester la, rele nan 617 767 63 01 pou pran yon randevou. 617 767 63 01. Mèt Ricardo Bonachi gen anpil eksperyans, li fè bon travay, li se yon pwofesyonèl. Pa ezite kontakte l. N ap mete yon fen pou pran randevou avèk ou semèn pwochèn. Nou toujou renmen raple w rete an sante, rete konekte e sitou rete beni. Télé Louange en vrac, un segment condensé en informations socio-religieuses d'ici et d'ailleurs. Télé Louange en vrac, le rendez-vous hebdomadaire sur telelouange.com. Faites-nous part de vos informations à travers info@telelouange.com.